Bonjour oubyen bonsoir tout moun, tou depan de lè w ap gade videyo sa. Non pa m se Louis Lorveline. Jodi a mwen santi m kontan pou m vin prezante w yon biznis ki ase enteresan, yon biznis ki kapab chanje mòd de vi w e poukwa pa sitiyasyon ekonomik ou. Mwen vle pale w de Karatbar International. Karatbar se yon konpayi ki twouve l ann Almay, li egziste depi 2008. An 2008, moun sa yo kisa yo fè? Yo vann lò an gwo e an detay. Men an 2011, mesye Harold Saiz, ki se pwopriyetè Karatbar, li deside ofri moun opòtinite pou vin fè biznis avè l, sa vle di pou vin patnè oubyen pou vin asosye avè l. Vwala poukwa li prezante w yon plan 12 semèn kote ou ka fè pou pi piti 4500 dola ameriken si w byen travay biznis ou. Plan 12 semèn nan, kijan l prezante? E pa bliye 4500 dola ameriken sa ou pral touche l chak semèn. Pi devan nou pral eksplike w kòman ou pral fè pou touche 4500 dola ameriken sa chak semèn. Nòmalman, pou antre nan biznis lan, ou bezwen sèlman gen yon kont Gmail. Kounya la, sou kont Gmail sa, yon moun ki nan biznis lan deja ap voye yon link pou ou, e konsa w ap fè enskripsyon. Enskripsyon li menm li pa fèt pou lajan. Enskripsyon an li menm li gratwi. Kounya la, a la minit ke w fin enskri, ou pral peye package ou, sa nou rele pa sosyal la. Antrepriz la prezante w 4 montan diferan, 4 package. Nou gen 5 pousan an ki se bwonz, li menm ou peye l 178 euro. Nou gen dezyèm pousantaj la ki se 10 pousan, li menm se silver, ou peye l 823 euro. Nou gen twazyèm nan 15 pousan, li menm se gold, ou peye l 1757 euro. E nou gen anfen VIP a li menm, kote magogo lajan chita a, li menm se 20 pousan, ou peye l 3561 euro. Ase enteresan. Li fasil pou yon moun ou antre nan biznis lan e fè 4500 dola kòm residual income ou chak semèn. Nòmalman, kijan metòd enskripsyon an ye? Sonje byen m te di w ke w ap bezwen yon kont Gmail e sou kont Gmail sa a, yon moun ki nan biznis lan deja pral voye yon link pou ou e apati de link lan, ou pral enskri avèk des enfòmasyon pèsonèl a ou menm. Pa bliye nou di w enskripsyon li menm li gratwit. Men a la minit ke w fin enskri kounya la, ou bezwen chwazi e peye package ou. Package ou, pa bliye m di w se 4 montan diferan ke antrepriz la li menm li bay pou vin patnè ansanm avèk li. Kounya la, ou fin enskri, ou peye package ou, e menm kote w enskri a, ou menm tou ou vin gen pwòp link pa w. Kounya la sou link pa w la, ou pral bezwen rantre 2 moun. Ou pa bezwen plis ke 2 moun nan Karatbar. Se sa ki fè Karatbar se yon biznis ki fasil fasil, li pa mete w ap chèche le mond antye pou w rantre nan team ou. Chak moun ki rantre nan biznis lan, ou bezwen tou senpleman 2 moun pou biznis ou mache, pou team ou agrandi. Kounya la lè w fin antre 2 moun sa yo, 2 moun sa yo pral fè menm operasyon ou te fè a. Sa vle di yo pral nòmalman enskri e peye package yo, rantre 2 moun tou. Ensi de swit, chak moun rantre 2 moun. Silvouplè, lè w antre nan Karatbar, ou pa oblije pran menm package avèk moun ki rantre w la. Chak moun ou pran package ou an fonksyon de kapasite w, an fonksyon de fon w, an fonksyon de kapital ou genyen. Vwala, se konsa biznis lan mache, ou rantre, ou peye package ou, ou mete 2 moun, aprè kounya la ou pral vin bezwen pou achte 5 gram lò. Nòmalman, se yon plan 12 semèn, antrepriz la egzije w pou achte 12 gram lò, men w ap sèlman peye 5 gram lò avèk kòb nan pòch ou, e lòt 7 gram lò a sou sizyèm semèn. Depi sou sizyèm semèn nan, w ap gentan gen kantite kòb sou kont ou pou peye rès 7 gram lò a. Sa vle di ak lajan menm ou pral fè anndan Karatbar, w ap gen posiblite pou peye lòt 7 gram lò a. Biznis lan senp, li fasil, tout moun ka fè l. Il suffit ke moun nan ou gen 18 an, epi ou rantre nan Karatbar, ou envesti lajan w pou lajan w fè pitit, ou vin bati richès. Mezanmi, m konseye nou rantre nan Karatbar. M ka konprann ou te fè eksperyans avèk yon lòt antrepriz Kote ke ou pa t fè siksè. Men m ap mande w, èske ou te fè sa yo te di w pou fè a? Paske bagay la se yon prensip li ye, se yon etap, se yon mach a swiv. Donk, il suffit ke ou rantre nan biznis lan, ou fè sa yo mande w pou fè a, epi ou menm kounye a, w ap bati richès, w ap gen magogo lajan w k ap vini pou ou chak semèn, tou depan de jan ou menm ou travay. Nan Karatba, nou touche chak semèn. Nou touche chak semèn, e silvouplè nou gen plizyè fason nou touche anndan Karatba. Kijan w touche anndan Karatba? Nòmalman, lè w fin antre nan biznis lan, pa bliye nou te di w, lè w fin enskri ou vin gen pwòp link pa w, kounye a sou link sa a, ou gen posiblite pou w enskri 2 moun pa w yo pou team ou kòmanse mache. Lè w enskri 2 moun pa w yo, ou gen yon komisyon dirèk yo peye w, lefètke moun sa yo vini dirèkteman anba w, se sa k fè nou di komisyon dirèk, ou pral touche yon komisyon dirèk sou moun sa yo, tou depan de pousantaj ou menm ou te rantre nan biznis lan. Kounye a la, lè w touche komisyon dirèk sa sou chak moun ki antre anba w yo, ou pral gen posiblite avèk kòb sa oubyen ou pran nan kòb sa pou w order Mastercard ou. Vwala. Sa se Mastercard Karatba bay nou, se sou li nou touche chak vandredi nan Karatba. Donk, a la minit ke ou menm ou fin rantre 2 moun yo, ou gentan gen kòb sou kont ou e ou pran nan kòb sa pou order Mastercard ou. Donk, lè Mastercard ou vini, nenpòt kote ki gen ATM, ou jis pase l, ou pran kòb ou. Mezanmi, biznis lan vrèman bèl, biznis lan enteresan. M envite tout moun antre nan Karatba. Antre, vin bati richès, vin chanje sitiyasyon nou, vin retire kò nou nan lamizè. Bondye pa t kreye pèsonn pou pase mizè sou latè. Se ou menm ki chwazi mete w nan yon pozisyon pou pase mizè. Vwala poukwa gen plizyè moun, plizyè gran antreprenè ki vrèman entelijan, ki pa sèlman kòmsi vize richès pou tèt pa yo, men yo vize pou tout moun k ap viv nan mond lan. Men ou menm fòk ou entelijan, fòk ou ase entelijan pandan opòtinite a vini devan w pou sezi opòtinite a. Pa bliye, nou reprann pou ou antre nan Karatba li fasil, li senp. Ou sèlman bezwen yon link, e sou link, ou sèlman bezwen yon kont Gmail, e sou kont Gmail sa yon moun ki nan biznis lan ap voye yon link pou ou, konsa w ap fè enskripsyon an gratis. A la minit ke w fin enskri, ou chwazi package ou, e lè w fin chwazi package ou kounye a, ou pral bezwen mete 2 moun nan link ou an, sa vle di w ap mete 2 moun, yonn agoch, yonn adwat, e chak moun sa yo pral fè menm bagay la, epi tou ou pral bezwen achte 5 gram lò pandan 5 semèn, ou pa bezwen achte 5 gram lò d'un coup, w ap sèlman bezwen achte 5 gram lò pandan 5 semèn sèlman. E pou le moman nou kwè gram lò a li koute 60.41 euro. W ap bezwen 5 fwa 60.41 euro pandan 5 semèn pou achte 5 gram lò. Epi konsa ou fini, ou pa gen anyen pou fè ankò ki se travay, pwomote biznis ou. Sèlman sa ou bezwen fè nan Karatbar. Depi ou fin enskri, ou pran package ou, ou mete 2 moun, kounye a ou gen kòb pou order Mastercard ou, ou achte 5 gram lò pandan 5 semèn, ou pa gen anyen, ou pa gen kenn frè w ap peye. Nan Karatbar nou gen 2 website, ou pa peye pou yonn nan yo, ou pa peye frè le mwa, paske ou pa yon manm, ou se yon patnè, se pwòp biznis pa w, ou pa gen pou peye tèt, ou pa gen pou peye chak mwa pou biznis lan, non. Ou sèlman envesti epi al travay pou lajan w fè pitit. E nou di, travay la kisa l ye? Travay la kisa l ye? Travay la pa lòt ke pwomote, pwomote biznis ou, pwomote, pale ak tout moun. Pandan w al legliz, ou pale ak moun. Ou lekòl, ou pale. Ou nan travay ou, ou pale. Ou nan lari a, ou pale. Paske se biznis ou, ou bezwen biznis ou agrandi. Donk, ou pale, ou pale. E toutan ou pale plis, se toutan ou resevwa plis lajan sou akawont ou. Donk nou envite w vin fè biznis avè nou. Antre nan Karatbar, se meyè chwa ou te kapab fè, se pi bon chwa ou kapab fè lè ke ou chwazi vin bati richès anndan Karatbar. Si w bezwen plis enfòmasyon, pa ezite ekri nou pa WhatsApp. Nimewo nou se 849 340 5243. 849 340 5243. Nenpòt lè, nenpòt lè w vle, nenpòt lè w deside antre nan Karatbar, konpoze nimewo sa. Jis voye yon ti mesaj. Epi n ap reponn ou, n ap akonpanye w nan pakou w la. E m garanti w, rantre nan Karatbar, Ou p ap regrèt. Non pa m se Louis Lorveline, m ap tann ou. Mèsi paske w te gade videyo sa.